Konpayi a se te serye vrèman? Wi. E tinèl sa pa gen moun ki janm antre anndan l? Oh, se li menm ki manman koze a wi. Ok. E li ki nimewo 1. Ok. E tinèl sa li genyen 8, li gen 7 tinèl ankò ki akonpanye l. Ok. 7 tinèl ki akonpanye l la, se yo menm ladan yo, yo pran agoch, yo pran adwat, yo mete ladan l. E se li menm ki te genyen 2 tren e pou antre ladan l, al pran min nan, epi pote l, fin mete l deyò, al mete l kote w wè m sot montre w la. M t ap montre w y ap moulen an, epi yo mete l ladan l, epi se la y moulen ankò, ou wè l al fè tout travay sa yo. Men se li menm ki sa se ki mè tinèl la, nimewo sa, se li ki nimewo 1. Nimewo 1 an, se li menm ki resevè, an resevè li ye, li k pran tout nan men tout lòt yo, epi la li transmèt kote ou wè li la la. Ok, ok, ok. Men lè w antre andedan tinèl sa, li gen agoch, li gen adwat, li gen avan. Ou konn antre anndan l? M pa antre ladan l nèt, m antre sou kote. Men m gen yon bon zanmi m ki te rele Kapèlton. Kapèlton nan, se li menm ki yon dezyèm bòs ki travay andedan an. E li di m konsa ke, m te chita la ansanm avè l yon fwa, li di m gade, si moun, li wè yon gwoup moun ap pase la, li di si moun yo te konnen sa k gen anba tè a, menm mòn sa yo pa t ap pase ladan l non. Li di anba tè a la, se vire agoch, vire adwat, ale byen lwen. E andedan an, li di yo pa t ap pase anlè a. Alò se li menm ki ban m tout done sa yo, e m viv yo. M viv nan yo, m pa rive trè lwen andedan tinèl la, men m antre kanmenm. Ya, ya. Alò, jan ke m ap gade tèt tout zo wòch sa yo m ap gade la, yo tout gen richès ladan yo. Tout nèt gen bagay ladan yo. Tout nèt gen bagay ki bon ladan yo. Menm sa yo w ap gade la. Wi, tout gen bagay ladan yo. Tout gen bagay ladan yo. Se kòmsi m ta di w ke zòn nan se yon zòn Bondye te kreye menm kòm pou gen bagay sa yo. E blan yo souple, Kanadyen yo, yo di m yo te fè nenpòt 4 an oubyen 5 an konsa ap moulen min nwit e jou. Bon, si yo fè 4 an, m mèt di w se 8 an, si y ap moulen lajounen kou nan nwit. Yo moulen min nwit e jou. Alò, yo di m, m aprann ke 4 an, y ap moulen min nwit e jou. E dèfwa, gen moun k ap travay, yo sitèlman fatige, se elèv, leve elèv, lè moun sa fatige, se yon lòt gwoup ki vin travay. Men, poutan, yo ale, moun zòn nan pa te klere a sèt epòk. Lè yo nan zòn nan, yo kite zòn bò isi, y al rete, y al nan mòn, y al kache kò yo byen lwen. Paske lè w tande blan ap tire gwo dinamit, ou tande anwo pa moute, anwo pa desann, nan mitan rete rèd. Sa vle di si w nan mitan, si w yon kote, se rete, paske y ap tire anba tè a dinamit, se gwo y ap bagay anba tè a. Y ap eksplose yon seri bagay pou yo ka fouye tinèl yo. Lè w ap tande bri yo, eksetera. Ou wè tout mòn sa la, tout mòn anba mòn sa yo la, tout se tinèl la, pase anba tout mòn sa yo. Donk, yo fini finalman, lè yo ale, zanmi m, moun nan zòn nan pa gen bon kay. Ou wè tout ansyen granmoun yo, yo mouri dan la mizè. Yo mouri povreteman. Pa t gen anyen, pa t gen moun ki t ap regle bagay pou yo. Donk, se sa k fè w wè jounen jodi a, si ou wè Tankou lè w ap gade, ilèvrèman, w kab tande moun k ap di sa yo vle. Mwen menm, m p ap ni di ben, m p ap ni di pi mal, m p ap di bagay ki twò mal, paske tout kay sa yo w ap gade a la, gen nan yo ki te dekouvri, se nan lari yo tonbe, vye tòl, bagay yo, vye tòl yo, yo te pouri, moun yo pran yo. Ou konprann? Men apre sa, moun yo pa t jwenn anyen ki te bon nan sans sa. Tankou sa w ap gade a, e laponp lan te ye. Ponp lan te la, ponp ki. E ponp ki te konn rale dlo a. Ok. E wè, m ap gade ki plizyè tiyo ladan yo. Sa se yon siklòn ki te pase, ki te kraze yo. Dlo ki te kraze yo, bagay. Ok. Men se laponp, ponp lan te ye. Apre sa, dlo m ap di w la, ou tande an pale, sa se yon basen. Se ladan l yo rale dlo, ki pran dlo a, yo depoze l, ponp lan menm rale l, fè distribisyon. Gade ankò, ou wè yon basen? Ou wè yon gwo basen anlè? M wè l, m wè l, wi, m wè l, m wè l, m wè l. Ou wè gran basen anlè. Anwo isi genyen yon basen konsa, gen youn konsa ankò. Se nan basen sa yo, lè fini gen basen konsa ankò, se nan yo, yo lage dlo yo, epi se menm dlo sa yo rale a, epi li menm ki fè distribisyon pou fè tout bagay. Ayayay! E èske sa se yon tinèl tou? Sa m ap gade la? Wi, sa se yon tinèl li ye. Tinèl sa a, li fè vwazen avèk Gran Rivyè Gwo Mòn. Ou tande pale de Gran Rivyè? Mwen tande, mwen tande sa. Men ou pako wè Gran Rivyè? Non, m poko wè. Men dlo sa a, w ap gade a, tinèl sa a, ou kapab parèt ladan l, w ap gade, ou ka parèt, w ap gade. Wè, sa a se tinèl la. A e tinèl sa a, w ap gade la, li fè lyezon tou prè Gwo Mòn. Ok. Branch dlo sa a ou wè w ap gade la, se yon dlo yo di m, yo di m, tinèl mann yo wi ki di m sa. Mwen menm mwen pa wè. Moun ki travay ladan l yo. Moun ki travay ladan l yo, yo di m konsa ke li fè lyezon avèk branch Gran Rivyè Gwo Mòn nan. Dlo Gwo Mòn nan. Yo rive, yo travay, li fè lyezon ansanm avè l, paske se li menm, se dlo sa a, li konn pli fò. Kounye a la, ou wè la, li konn pi fò dlo, se li menm, lè dlo a rive, lè blan an t ap travay, li bezwen l, li ouvè l andedan. Li gen yon kote li te fèmen, yo ouvè l epi pou yo rale l, pou yo sèvi. Pou yo mete nan basen yo. Pou yo mete nan basen yo. Men, sa a li menm, li gen yon kote yo konn desann ladan l, yon kote ki rele 1900. Yon twou, yo desann, kote toujou pou y al eksplwate min anba tè a, eksetera. Sa vle di ke, pou wè ke, a sèt epòk, lè ba yo t ap travay, se te yon bagay ekstraòdinè. Wi, vrèman ekstraòdinè. Ekstraòdinè, donk se te, Syèsèl, bon, mwen menm, li t ap travay, se vre, men pa gen moun ki te kontwole anyen pou peyizan yo. Peyizan yo soti tchou pou tchou, yo pa jwenn anyen. Yo pa jwenn anyen. Yo pa jwenn anyen. Pran tè peyizan yo, tout tè sa yo te gen mèt. M gen granpapa m ki te gen tè la tou, m gen lòt moun ki te gen tè la, tout tè sa yo rete, yo pran yo. Nou pa jwenn anyen. Moun yo pati kite tè yo ba yo eksplwate yo pa san ke yo pa ban nou anyen. Paske nou pa t gen moun ki t ap pale pou nou. Non, non. E sa se bèt moun yo gade la yo kounye a? Wi, sa vle di kèk moun ki gen vye kochon yo ki bay anba yo, yo mete la, yon kochon k ap rele la. Ok. Èske pa gen moun rete nan tèt mòn sa yo? Wi, tout mòn sa yo gen moun. Yo gen moun nan yo. Men gen kote lè l twò danje pou yo, blan yo konn fè yo deplase, lè yo t ap fè eksplwatasyon an. Ok. Lè yo t ap eksploze tè a pou kapab fouye, fouye, fouye tinèl yo. Ya. Ok, ok. Waw, e, mezanmi, se yon bagay ki bay anpil, anpil tèt chaje. Ya. Men piske nou pa gen yon gouvènman ki ap panse vre pou peyi Dayiti, aprè peyi a chaje avèk richès, men abitan yo, Ayisyen yo toujou rete pòv, yo toujou rete dan la mizè. Mezanmi, e sa yo te... Sa se te yon izin li te ye. Yon izin. Bon, e pa izin non, yon garaj. Ok, garaj pou yo. Te travay. Te gen bagay ladan l, yo, bon ti pran bagay, yo bagay yo. Ok. E sa yo m ap gade, sa yo se ti chanm, ti chanm, ti chanm sa yo. Sa yo se te kay. Men se sa kay kraze l kraze, se te yon siklòn ki te kraze l. Ok. A, e siklòn ki te kraze l. Ok. A e pon, yon pon k pase anba l. A, pon k pase anba l, nou pa rive pi lwen non. Non, pa ka rive. Pon k pase anba l, ou wè pon an? Pon k pase anba l, sa vle di se kraze sa kraze, dlo kraze yo. Ok. Sa vle di kote nou kanpe la, li gen yon vid anba? Li gen vid anba. Li gen vid. Sa vle di m pa avanse. Ou pa ka vin gade yon bagay pou l ba w chagren. Non. Ayayay. Si l ba w chagren, sa ap di, menm moun, pandan m ap desann avè w, epi m ta di, men mesye a tonbe nan men m, y a di, a monchè, ou fè labi, ou konnen kòman lè a ye. Waw, waw. Mesye. Te gen lavi nan, alò toujou, alò toujou, toujou gen lavi. Wi, gen lavi. Gen lavi. Alò sèlman, nou konnen ke ou ka eseye konprann sa, depi se kote ki gen bagay, depi moun nan grangou, li jwenn bagay pou l fè kòb, l ap degaje l. li kapab rive, li kab gen bagay li ka fè, li pa ta dwe fè, li ka fèt. Men sè ke zòn nan toujou rich. Toujou rich. Se yon zòn ki toujou rich, se yon zòn ki toujou gen anpil bagay ladan l. Waw! Ok. Ban mwen.